bagay vakabon sa, fò m kite l paske mwen menm la wè la m pa ka antre lakay la la paske pou Klè, Klè ban m twòp pwoblèm. Klè gentan konnen se vakabon m ye. Klè gentan ap ban m kou e mwen m p ap chwazi pran kou nan men Klè paske mwen m pa ka kite fanm bat mwen vre. M p ap ka kite fanm bat mwen. M p ap ka kite fanm bat mwen paske mwen menm pou Klè, pou Klè gen malè Klè ap leve men sou mwen. Pou kiyès? Petèt yon vye fanm. E fanm nan pa menm ap itil se kòb l ap pran nan men m. Wi, se kòb l ap pran nan men m frè m. M gen randevou avè l la, m kanpe la mwen menm m pa konnen. M pa konnen sa l pral di, mwen menm m pa konnen, paske mwen menm, m pa kwè Klè, m pa kwè pou Klè, pou Klè ta nan leve men sou mwen ankò, paske mwen ba l kanpe tout bagay nèt. Tout bagay m ba l kanpe frè m. Pa konn kote l ap soti. Pa konn kote l ap soti frè m. Bonswa Fouco. Bonswa, m la, m la wi. Bon, sa w gen w ap pale anpil konsa? Oh! Pou m pa ta pale, bon lòt rejim la men se pou kou m pran nan men Klè la, m pran anpil kou nan men Klè pou ou wi. Depi lòt bò a m tande fò w ap pale fò konsa wi. Ou pa konnen depi w bezwen fanm se fò w depanse, ou pa konn sa? Fò m depanse, m pa jwenn anyen non, paske ou menm lè w pran kòb nan men m e pa anyen m jwenn nan men w. Ou pa jwenn anyen nan men m, epi w ap ban m lajan. Se paske mwen menm. Wè jodi a m vin la, m vin la, wè zong mwen m bezwen al fè. Wè jan zong mwen lèd, m bezwen 400 dola fò w ban mwen 2000 goud la m al fè zong mwen. Ton Jan. Enben pitit mwen. Pitit fi Ton Jan. Enben pitit mwen. Tchaka w gen pwa. Tchaka w gen mayi epi l gen pwa ladann. Kòman sa? Non, o, bon, ou pa wè kote pou w ale. Ou pa wè kote pou w ale. Se kay Ton Jan w wè pou w ale epi w ap di m, o, pitit Rebo, pitit sesi, pitit se lotbò. Enben tchaka w gen pwa ladann. M al kot Ton Jan, lè m rive kot Ton Jan, mwen la fouzi anlè. Ou al kot Ton Jan? Wi, lè m rive, lè m rive. Sa vle di ou leve pye w. W al kay Ton Jan. Men, ou konnen ti jèn m ye. Ti jèn m ye, m pa move moun nan zòn nan dekwa. Lè m rive kot misye, misye kenbe m nan kòlèt kot ti fi a. Misye kenbe m, li souke m nan kòlèt. Sa Ton Jan fè w? Ton Jan souke m, Ton Jan souke m. Wè, si m pa kouri, Ton Jan kase kou m anlè a. Enben, ou pot kòb la pou mwen? Ki lajan papa? Ya vre. Li mande kòb la nan men sa l pa ban m kòb la. Èske ou tande sa w di a la? Wi, Kiki, m pa. Ah, wi, cheri a, vini, vini. Ban kòb la. Kiki, m pa jwenn kòb la vre non. Kòman ou pa jwenn kòb la? Èske w wè m ki bagay Ti jwèt sa ou konn fè yo deja, plizyè fwa ou fè bagay sa avè m nan pou ban m kòb la. Men m pa sou jwèt jodi a, m pa jwenn 2000 goud nan. Ta sanble se pita m ap jwenn kòb lan. E pa vre cheri a. M al kot mesye a. Bat pòch ou, bat pòch ou pou wè. Kiki, m pa jwenn kòb la m tou pa wè. Èske w wè m gen bagay sou mwen? W ap di m pou m ba w kòb, pou m ba w kòb. Ou wè m gen kòb nan men m? Ou pa gen kòb ou bezwen gason. Oh! Paske pitit mwen m pap pèdi. Ban m al lakay la pou m konn sa k pase, m ap vini. M ap vini. Bon, ban mi pa gen pwoblèm. Ban m yon semèn. Tounen kraze mwen menm fò m jwenn pitit mwen an. Jan Annik ale, m voye yon timoun bay Jan, vini m vini, Jan di yon timoun pa al lakay li. E daprè enfòmasyon m te jwenn dènyèman nan men ti gason sa la, pitit la, Jan jwenn pitit la. Fò Jan di m kisa l fè a pitit la.